yon bon tan kon move tan. Li pa fasil pou konprann, lè m tris m toujou kontan. Men jan w wè m nan, e konsa m ye. Milova chérie. Chérie. Wi. Kijan w santi w? M santi m anfòm. Nenpòt sa w fè se mwen menm k ap parèt lèd. Ok manman la. Kòm etandone mwen wè w, ou s on timoun sou katye a, ou bay blag ou, so e sa k fè m pale avèk patwon an, li pran w pou travay la. Hein, tounen lekòl poukisa? Sa lekòl la pral itil mwen la? Talè, sèl ou menm manmi gen? Men, kòm si nou menm nou anndan kay la nou pa itil anyen, se gade, banm di w bagay, lè w rantre kot manmi anndan w l ap gade nou l ap kriye, sa pa fè w mal? Pa gen pwoblèm non, bon, m ap fè sa. M ap voye 10 000 dola la a. Wi, m ap voye 10 000 dola, wa wè kòman sa w ka fè pou mwen. Mwen tou, kòm m jwenn li nan recho, mwen m jwenn papa papa m se nan recho l leve tou, mwen menm m pa pran kad recho a paske m pa ka yon recho man. Bon sa tape w, bon sa manyen manm ou. Kisa w pral di manman w? Bòs la peze moun do l penetre w. Bòs la tape w wi. Ou wè l ka pale? Mesye wi, fò n fè biznis sa. Bon, se ankò? Talè. Nan ki klas ou te rive menm? Bliye li. Non, ok, wi, wi, ok, ti sè m nan gen 2 zan. Mwen menm, m gen 3 fwa lavalè laj ti sè m nan. Sa di ke si w ap pran 2, w ap miltipliye l pa 3, l ap bay 6. Ok, ok. M ap vini. Ok, kounye a la l di, li te di m lè m gen 45 an, ki laj ti sè m nan ap gen? Asi la fanm. Ou rekonèt li manmi? E sa w t ap pale m nan? Kote w wè fanm sa pral avè w? Kote l pral avè w? Menm pou jeran lakay li m pap pran w non. Tati, m di lè manmi m ye, poukisa w fè tout bagay sa anba? Sa k pase? Fout li deyò. Poukisa matant mwen fè m gwosè malonèt sa? Gad jan moun dwòl mesye. Pa ka prezante l okenn moun? Deyò, Men pa gen moun la. Men si w pran sa lekòl la ba w o serye, ou ka marye jodi ou menm wap. E ou jou gen pou wè, ou gen pou di mèsi Johnny. Jodi m viv demen, m viv aprè demen, m pa janm wè frè. Ok Johnny. Sou wè grenn ou a, kòm grenn ou mouye defwa, sou wè grenn ou a sale l pou mwen defwa. Pa sale l nan dòmi an. L ap ale. Mezanmi gad mizè mesye Mariano mesye. Lòt la m di l ann al lekòl li koute dlo pou l pa ale. Men sa li menm li fè m konnen si yon moun pa al lekòl tout l ap ka rive. M mete l alèz, m mete l nan chenn nan, li di m non. Se sa w vle menm. Epi se demen maten lè yo wè m wi, yo pral panse yo ka manje m wi. Se mwen se yo di m nan bon Bondye nan syèl la mwen. Ooh. Kòman w ye la? Poukisa w menm fè konsa? Bon, sa w ap mache fè menm nan peyi a la? Ou serye? M pa vòlè, m pa. Bon, kòman sa? Men ou menm pou m ta mande w si w serye ke sa w ap di an? Kòman sa w ap mache fè la? Olye w ta chache yon biznis pou fè, oubyen w ta chache yon bagay pou fè, se sa m tande w ap fè. Kisa l ye la? Ou gate ras monchè. Ou tande m vòlè? Gate ras nan kisa? Wè se lè w vòlè ou gate ras, ou serye a sa w di an? Kisa m fè la? M gate ras nan kisa? Talè, bon m di w yon bagay. An m kanpe la m ap fè yon ti konfizyon mesye poukisa tout bagay sa la? Ebyen li ta soti pou l pran kay la nan men avèk a grenay yo. An nou tete mesye. Bon, bon, bon m al pran. Enpòtan pou di w men m pa ka di w li anndan. Ok? Men kisa l ye? E m te gen. Bonswa Renata. Bonswa. de li. Oh, la piti a pa travèse bouyon sa. E kouzin mwen ye. Se jan de bagay sa w ap mennen an la, li pa bon ditou. Ou menm ki di m kouzin, m pa konnen. Non, men l ap pale m de fè biznis la. Biznis la nan bouch non l sòti. Gad figi nan. Pa di m gad figi m. Kounya, w ap travay nan. Menm ke w pi gran pase m, pa fè m bay sa tande. Non. M kòmanse nève tande, pa fè m bay sa tande. E, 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 tanpere w, tanpere w. Oh, nan ba w ap travay, ou serye? Non. W ap vann ti bo devan w? Ou serye? Sou twotwa m kanpe. M pa t janm panse sa pou ou. Imajine twa, kòman matant mwen, lè matant mwen tande jan de bagay sa, kòman l reyaji? Nou pa wont, lè n ap pale de matant, matant, matant. Nou pa wè jan l kouche anndan an? Nou pa wè l malad? Ebyen w ap fin touye l wi, avèk tenten w ap fè yo. Ki tenten m ap fè? W ap fin touye l. Kisa m ap fè? Ou wè m kanpe, ou wè, ou wè, mwen m p ap okipe w tande, ou kòmanse nève m la, m deja nève deja, fò w poze wi. Ayayay. Ayayay. Anba w sot la, m sot jwenn avèk yon patnè la k rele Panda bòdè. Misye nève m. Li t ap pale m. Talè, talè, ki Panda? Gwo vant lan ba. Gwo wi, m tande nèg la ap di m konsa pou m ale lekòl, se nan lekòl ou jwenn ledikasyon, l'éducation vient de l'école. Tout sa se radòt bòdè. Kote l nan kwen an la l ye? M te kite l, m pa konn kote. Mwen wè tout nèg k ap pale de lekòl frè m. Lekòl pa ba, ok, bon bagay ou leve granm maten ou benyen ou bwose bouch ou al fè zafè tan la. Mezanmi. Wè la, te kon mwen menm la. E kote m vin la? Depi maten m poko pran anyen la. Konsa m ye tou, wè depi maten ou pa pran? Sa fè 3 jou m pa goute anyen. Grann mwen mouri anplis. Li anfòm. M t ap pale avè w sou moun. Epi m pral pale sou tab la la, e lè m adrese w lapawòl pou w pale. Eskize mwen ma fille. Isi a nou pa benyen epi nou. Apre sa, sa w vle la? Mwen la la pou jan. Moun ki bò l? Kot manman w? Li la. E papa w? Li la. Victor di w kote w ap rantre la? Non, li poko di m. Li pa pale avè w deja? Non. Ou se matant Victor. Ou tankou manman Victor. Wè si yon moun panse l pral fè l mal e mwen ap fè mal paske mwen menm m se yon lougawou an pèsòn. Ki rapò? Ki rapò? Si w konnen w pa vini pou bon bagay, w ap deyò a. Kounya se fi a k pa gen pou m panse se gason. Jan m wè w poze a la, se si ke ou ka lougawou. Paske tout ti jèn yo lage kay ougan, kay sesi, kay sela. Y al kay ougan, ou ka lougawou. Matant, ou gon lòt moun la? Mwen ou pase la. Wi, m gon moun avè m anndan wi. Epi, poukisa tout kesyon sa? M pa konn non matant. Ou tande sa m di w la ti cheri? M pa konn. So jan m wè w ye la, Mwen sanble yon timoun ki byen janti. Men lè yo di w konsa, humm. Dèfwa e gason konsa wi. Enben ok. Ou vin byen cheri m ap resevwa w byen. Ou vin mal m ap resevwa w mal. Madanm, ou pa di non ou renmen l. Si m pa t renmen l li pa t ap chita la ou konn sa deja. Goumen ak lavi w cheri. Ok. Ok. Ki fè la, whatever sa Victor fè w vin kote m. Antouka. Wè, nenpòt sa ki ta genyen nan relasyon an, e pa deyò l pral vini, m p ap pran l nan men. L ap vin pou li la. E se si w wè kote w chita la, w ap chita anlè. Si w betize, w ap chita anba. Bòs la. Oh. Apa w soti? Ah, non mwen, jan m te ye a pyeje, mwen nan sal, mwen nan sal. E ou m ap jere la, e menm. Konn dat sa menm? A bon, m voye yon piti al de bay yo mwen la menm. Bon, m la, m pa t menm sou travay menm, m wè m nèk bay, m tou vin fè tchekòp pou yo menm. Gen sèvis wi k fè nan machin nan. Oh, men, non. Bon, wè sa deyò la gentan fini ale, men m pa menm pran anyen nan men nèg yo menm. Talè m gon bagay m sou pou m ale. Travay an ven. Tann mwen la. Kenbe m la, wi. Yo, man. Bòs la, ou konnen bagay yo, tout nèg gen machin nan men yo la, bòs Tchwaga te bay ranje pa l la, m gentan ba li l la menm. Se sèl mwen menm ki poko. Ah, ou pa fè ti fè tèt cho monchè, pou wè ladan m ye la menm. Tout bagay ou gentan achte la, epi sa poko vini menm. M pa achte tout pyès la, m te gentan bay bon m panse sa t ap gentan monte menm. Mwen e sa k fè m pa renmen vin bò sa. Ah monchè, ou pa bezwen kraze kò w. E mwen, e pa mwen ki pa bezwen kraze kò w. Nan semèn nan, ou mèt pase machin ou nòmal. M pa achte pyès ou monchè. Bon e, m ta sipoze gentan ba yo la. Non, mwen. E nan lari m te wè mwen te m tou pase pou m ka gentan jere ou. Se pa mwen gen bagay ki jere ladan l. Nan semèn nan, pase vin dèyè machin mwen. Yon sèl bagay menm, m ap travay la papa, pa gen mwayen. Fò m met nan men m la pou m al jere kèk ti bagay menm. Wè gen kèk bagay la m ap gade la, fò m ta tou retire pou machin nòmal ba nou. Non. Ou wè lè m tande bagay sa, m tèlman sezi, Ou sezi nan kisa? M friz. M pa janm chita la, ni ou menm, ni Dali, ap ni lòt fanmi m yo, m pa konnen sa yo bay pou fanmi m yo. Chita la ap pale nan bouch men nou wè fi a chita atè a, li malad. Nou pa wè l malad, li prèske mouri. Lè l mouri lè sa n ap di konsa, oh si m te konnen, si m te konnen. Sa se Ou pa t ka fè ti biznis epi pou ede l avèk maladi ke l genyen an, olye pou ap vann kò w. Se pa konsa w te fè biznis. Olye pou ap vann kò w. Fò gen lajan pou fè biznis, se pa konsa w te fè biznis. E pa konsa w te fè biznis. E tout moun ki di y ap ede w yo? Ki tout moun k ap Dali nan bouch li l ap pale wi. Nan bouch li l ap pale. Wi. Pou ou menm w ap vin la ok. M panse w t ap vin yon 3000 dola, 4000 dola. Men pa w la al fè biznis pou w ka leve manmi atè a. Ou konnen. Ou chita la nan pale, pale, pale. Ou pa wè leve mache pa anmègde m tande. Gad figi fanm nan. Dayè si m te gen w konnen m t ap ede w trè byen. Gade tal. Tèlman sezi menm pwòp kouzin mwen menm pou lap vann kòl menm. Kòman moun yo pral gade nou la mezanmi nan sosyete a gad figi fi a mesye. M regrèt sa pou li wi menn. Antouka map wè sa m ka fè pou li wi. Ou wè map pale ansanm avèl map pale pou byenl li vire dèyèl lale. Jou va jou vyen tande kaka je pa linèt. Banm desann anba. Manzè nèvem wi. Non, lè l te mouri a, l te o somè. Non, li kite pati zenteng nan dèyè. El dead. Enben, n ap gade sa n ka fè. M pa gen pou m rete non, konnen m toujou sou travay, travay m pral travay la wi. N ap pale, e, paske m al fè yon vè pou m te antere grann mwen. Tande? Non, antere m di w m pral antere grann mwen wi. Grann mwen k mouri wi. N ap pale patnè. M konnen w bon wi nan game nan. Frape frape. Woy woy. An pasan, eskize m madanm, kisa l di lè w te vini? Kisa l di m? Li di m ou se mennaj li? Mennaj li? Sa m ye pou w, Victor? Mezanmi mwen, etan done ke. Retire men w nan zong ou, pale byen. Ok. Etan done ke mwen renmen w, menm lè w pa di wi ou renmen avè m, ou toujou met nan tèt mwen se mennaj mwen ye, sa fè m bezwen w lakay mwen. Kilè w te koze avè m? Oh, gen bagay m pako ka konprann sou tab sa la. E jan m di w la wi manmi. Jan m di w la wi manmi. Antouka cheri m byen renmen w pou li. Kounya w ap peye pou li la. Bon m di w cheri, ou wè mwen menm se sèl moun lè m ap pale avèk yon moun, m pa janm vle l ban m repons. Mwen repons ou anba ti tèt bèk ou. Oh, madanm. Ou wè, wè mwen menm se sèl moun m te di w sa talè a, m pa janm bere moun. E wè si w pa poze w, w ap wè kay sa. Lè w ap pase deyò a, ou di mwen se nan fantom. So, fòk ou dousman pale byen, ok? Wa sonje m te di w sa deja, pwoblèm kòb pa ka rete machin mwen. M konn sa byen men tout tan m te di mete ti mwayen. Bon, machin sa nan men ki bò site, nan ki kay ou te mete? Ou di m ou fè 7 machin nan mwen degrese sere tout bagay, m tou ap jere tout bagay pou ou la wi men fò w mete ti mwayen nan men m tou menn. Pa gen pwoblèm pou mwayen an, men on vye nèg m te bay machin nan anlè a, avan m jwenn ou, misye pran machin nan nan men m, sa fè se yon moun ki refere m ou menm, ki fè m pote machin nan ba ou. M jere w, m jere w, depi wè m di m jere w. M wè ou retire tou de kawoutchou yo. A m di m tou ap jere w, m tou wè. Gen la, lòt bò sa w pa t di m bay li, m tou bay li pou ou. La, jis ban m yon ti mwayen menm pou m ka achte kèk bagay pou m jere sa pou ou. Ok, n ap jere sa. N ap jere sa. Konnen, ou konnen pwoblèm kòb pa ka rete machin mwen. Se pa bòs mwen. Yeah, bòs la, e sa m di w wi men. Yo fè gamen, depi w wè m di w. Machin nan, pou m ranje l la, m bezwen anpil kòb, bòs. Oh, anpil kòb menm? Te kwè w te bay ranje machin nan deja? Vakabon, m te bay ranje machin nan, fucked up machin nan pou mwen. Fuck, man. Kounye a bòs la di l anpil bagay ladan l la, li ranje l, li ranje anpil bagay ki pa t dwe retire l mete, ou konprann sa m di w la? Sa fè m bezwen anpil kòb la pou m. Anpil kòb menm? Pou m fin ranje bagay la. Si w rete papa, fò n ale papa. Kòm nou gen bagay pou n al regle vre. Fò m ale papa. Oh. Yo bòs la, m ap tcheke w tande. Nan semèn nan. Pa gen chalè. Fò w voye bagay la. Semèn menm yon mwa tou. Pa gen chalè, pa gen chalè. Bagay fò m achte bagay yo. Yeah. M ap, m ap, m ap, m ap, m ap rele w. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Pil kòb sa. M pa kite non. Ebyen ok. M kontan rewè w nan kay la ankò. Antouka, mwen al bandi mwen. Fout nou dò la. Ah, tati! Li pa konn wout la? Chita dwat. Ah, tati! Ebyen ok ti cheri, ale non. Pa ranmase anyen atè met nan bouch ou. Chak jou m jwi lavi m nan bon tan kon move tan. Li pa fasil pou konprann lè m tris m toujou kontan. Men jan w wè m nan e konsa m ye, pwoblèm nan e pa nan mwen l ye, e m ap viv. Pa konn pou ou menm men m ap viv. M ap tris. Pa konn pou ou menm men m ap tris.